Men tann mwen, Cindy. Men se lakay ou ye. Lakay mwen? Sa w ap di la? Yes, se lakay ou ye. Ou si mari w pa la? Si l te la, mwen t ap fè w antre. E poukisa w toujou ap mention non misye konsa? Oh. Cheri, epi fè vit non, konnen m p ap ka ret anpil. Sa w pa ka ret anpil la? Sa vle di w prale san w pa mete sik sou bonbon m? Cheri, men se pa anndan lakay ou an, chouchou. An ki jan se pa la? Se pa anndan lakay ou. Kote w vle m ret? Se la m rete, m pa rete nan lari, se la pou m met sik sou bonbon m nan. Cheri, rezon fè m rantre la, se paske ou di m lajan se anndan l ye. Poko, m pa ka konprann ou. Kisa m ye pou m se manman w oubyen m se fanm ou? Tout pase jounen lajan, lajan, lajan. Mwen poko janm pale w mete love pou mwen non. Cheri, ban m di w. Fè vit ban m lajan cheri, n ap fè sa nan machin nan. Nan machin nan? Ou anndan lakay mwen ou bezwen m desann anba pou m al nan machin nan ansanm avè w? Ki derespektan sa ye? Cheri, nou pa la pou nou joure, fè diskisyon, pa vre? Ebyen ok, èske ou ka fon ti avanse? Avanse ki bò? Fon ti chita m ap vini.